Sa ka fèt, sa ka fèt YouTube, sa ka fèt lemond. Nou antre nan kay la e nou kenbe di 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 la, nou pap lage, nou pap moli, pa neglije share videyo a, pataje l. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi w. Non, non, ou pap regrèt. Jodi a se 26 septanm. Nou antre nan kay la tou cho tou kalyente. M vin a 3 boul pè pou ou menm ki se fanatik boul pè. Pa bliye yè ki te 25 lan m te di nou m gon pwobabilite k pap dòmi deyò. Ou menm ki abitye avè m depi 2014 a no jou, ou konnen pa bò isi zanmi m. Kòman l ye pa bò isi, se kraze bank, pliye bank, wonmpe banka, depi nou de retou se bank nou vin kraze. Yè se konsa l te anndan VIP nou binga son maryaj anndan VIP mwen bay 40 30 epi yo bay 04 03. Se pou sa anndan VIP ou pa jwenn anpil pwobabilite. Si ou menm ou ta vle patisipe nan grenn boul jodi a tou, w ap kontakte m nan plis 1 829 353 49 08. Baw, men pwobabilite m pote pou nou maten an la ki se 41 60 09 12 13 81 45. Jwe tiraj prefere w. Degaje w pou al fè kòb paske m gon pwobabilite la ki pap dòmi deyò 26 lan la. Al fè kòb ou, si w konn chwazi, chwazi yon pwobabilite w jwe, w ap fè plis kòb. Si w pa konn chwazi, men wòl ou jwe tout pwobabilite yo pou w kapab fè kòb. Si w vle patisipe nan grenn boul la, kontakte m nan plis 1 829 353 49 08 ou menm ki pa ka jwe anpil pwobabilite, kontakte m, n ap kwaze. Bye!